Yael Sincere e m vrèman kontan pou m la avèk ou jodi a. Jan w ka wè l nan tit videyo a, jodi a nou pral pale de kè. So n ap kontinye konvèsasyon de kè a. So nan videyo anteryè mwen, mwen te pale de ki kòman kè w ye, ki eta kè w, èske w pwoteje kè w, kòman ou sèvi avèk kè w. Nou pral pale de cœur de pierre et cœur de chair. So sa e de diferan tip de kè sa yo ke nou pral pale jodi a. So, premyèman, ki karakteristik on cœur de pierre? Cœur de pierre se yon kè ki di, ok, li ensansib, li mechan, li tèti, ke li inyoran epi li fème. So, sa se karakteristik un cœur de pierre. Epi un cœur de chair li menm, se yon kè ki sansib, humble, li saj, ok, so sa yo se karakteristik cœur de chair. So, kisa ki ka fè yon moun gen cœur de pierre? Jan m te di nan videyo anteryè mwen an, moun nan p ap fèt avèk kè di, ok? Li p ap fèt avèk kè di, men se yon sikonstans lavi, yon bagay ki rive l, ki vin fè kè l di. Gen yon fraz ki vrèman popilè an sikoloji e se hurt people hurt others. Hurt people hurt others. Sa vle di si moun nan hurt, si moun nan blese, ebyen l ap blese lòt moun. So, kisa sa vle di? Si yon moun blese, l ap blese lòt moun. Ann pran yon analoji, ann di yon dam, ok, yon dam li fè yon move rèv. Li fè yon move rèv, li fè yon kochma, ok? Epi l leve kòmsi lespri l boulvèse, right? Li leve, li tèlman boulvèse, li pa fè dejene pou mari l, ok? Mari l ki se yon CEO, ok? Li leve epi l prepare, li benyen, li abiye l pou l al travay, epi lè l gade l wè pa genyen dejene. Ok? Epi kisa l fè? Pou l al fache epi, konprann, li fache epi li fache, li enève paske li pa jwenn manje pou l manje. Epi, gen, la, kou l al nan travay li, kou l al, li tou sòti a fache l depi lakay li, li rive nan travay li, li pase raj li a sou asistan l. Ok? Li pase raj li a sou asistan l, men asistan an pase yon move jounen, ok? Paske bòs la fache avèk li, pale mal avèk li. Li rive lakay li, kisa l fè? Ebyen, l pase raj pa l la sou madanm nan. Madanm ni li menm kisa, li pase raj la sou timoun yo. Pandan l ap penyen yo, oubyen pandan l ap benyen yo, li pase raj la sou yo. Li mete yo ajenou pou san rezon, oubyen l bat yo pou san rezon, li pase raj la sou yo. Timoun yo menm, ann di nan kay sa te gen yon chyen, timoun yo ale, yo bay chyen an yon kout pye. Ok, chyen an li menm al pase, al mòde yon moun, li pase raj li a. So nou wè, yon bagay ki te kòmanse avèk yon, nan yon rèv, gad tout moun li afekte. Right? So hurt people hurt others. Si moun nan blese, l ap blese lòt moun. Sa vle di si yon moun, ou konn yon moun ki gen kè di, oubyen ou menm ka konsidere tèt ou kòm yon moun ki gen kè di, se pa, ou pa t fèt konsa, se yon bagay ki fè ou vin konsa. Ok? E kisa ki ka fè yon moun ki te gen kè di pa vini gen yon kè de chè oubyen vini gen yon kè sansib? Kòman nou ka fè sa? So nan Labib la gen plizyè moun nou konnen ki te gen kè ki te di, epi yo vin genyen bon kè, yo vin gen kè sansib. Konsa tou gen anpil moun ki te gen kè sansib epi vin gen kè di. So, ann pran egzanp yon moun ki te gen yon kè ki di epi vin pase yon kè sansib. Pa egzanp, Pòl. Apot Pòl, anvan l te apot Pòl, li te rele Saul de Tarse. Li se te yon moun nou te ka di ki te gen yon kè di, ki te gen yon kè de pyè. Apot Pòl, misyon pa l, travay pa l, se te pou chèche kretyen, epi depi l jwenn yon kretyen, se touye l. Se sa ke l te fè, e se kòmsi se sa li te santi l byen ap fè. Epi pandan li sou yon wout ki rele Damas, li pral pèsekite kretyen yo, li te fè rankont avèk Jezi Kris. Ok, so istwa la rakonte ke li vin avèg, epi Bondye voye l al kote yon moun pou priye pou li, eksetera. Li vin wè ankò epi li vin konvèti. So, menm Pòl ki t ap mache dèyè kretyen, tiye kretyen, pèsekite kretyen yo, se li menm ki vin yon kretyen e nou konnen kounye jodi a kòm apot Pòl ki ekri tout, li ekri tout liv sa yo, ok, ke nou ap li nan Nouvo Testaman. So, yo di nou ke Pòl se moun ki ekri plis liv nan Bib la. Se li ki ekri plis liv nan Bib la. So, Pòl ki te Saul de Tarse, ok, avan, ki t ap pèsekite kretyen yo, kounye a li vini Pòl, e kounye a la li se sèvitè Bondye, nou konnen li kòm apot Pòl. So, sa se moun ke, ki te gen kè di, epi ki vin chanje kè de chè. Nou genyen yon lòt moun ankò ki te gen kè de chè, ki vin ak kè di. Nou wè Jida. Jida, se te disip Jezi, l ap mache a Jezi, li wè Jezi fè mirak, eksetera. Vann Jezi pou 30 pyès dajan. So nou wè yon moun nou te ka di ki te yon kè de chè, ou konprann, ki konn Jezi, k ap mache a Jezi, k ap bwè a Jezi, k ap dòmi a Jezi, k ap priye a Jezi, enben li te vin rive l trayi Jezi. Ebyen, rezon ki fè l trayi Jezi se paske kè l vin chanje, li vin yon kè di, li san konsyans. So sa nou wè jan yon transfòmasyon de kè de chè avèk yon kè de pyè. Sa vle di li trè fasil pou yon moun chanje kè de pyè, de kè di avèk yon kè ki sansib, oubyen yon kè ki sansib a yon kè di. Again, tout chanjman an ka, li depann nan yon sikonstans oubyen yon bagay ki rive. Tankou ann di ou se yon bon moun, kè ou sansib, se yon moun ki sansib, epi yon moun fè yon bagay li tèlman fè w mal, ou di, oh, jan m bon moun epi sa rive m, enben, m p ap bon moun ankò. Right? Kounye a ou vin mechan, ou vin gen kè di. Konsa tou moun nan ka gen kè di, epi li fè rankont a Jezi Kris, oubyen nenpòt yon bagay rive l an byen, epi l di, ah, jan m fè mal, gad jan moun yo vin rete m, ebyen, ban m fè byen. So li trè fasil pou yon moun switch de kè de pyè a kè de chè, oubyen kè de chè a kè de pyè. Kounye a la, nou menm kòm kretyen, ki kè nou sipoze genyen? Obviously, nou menm kòm kretyen, nou sipoze genyen yon kè de chè. E si ou ta fèk, ou ta santi kè w vle vin di, oubyen ou ta di, ah, kè m di, ou fè yon reto pèspektiv nan lavi pa w, ou di, ah, jan gen de aksyon m ap fè, kè m di, pa di, oh, kè m di, ke that's it, m fini ap rete ak kè di, men ou ka vin kè de chè, ou ka vini gen yon kè sansib. Si ou priye e ou mande Bondye pou li ba w yon nouvo kè, oubyen si w priye ou mande Sentespri a vin abite nan ou, pou Sentespri a nan ou, l abite nan ou, e l ap pwodui des fruits, que les fruits de l'esprit, c'est la joie, la paix, l'amour, la bonté, ou p ap gen kè di. So nou wè nan Sòm 51, se yon sòm ke David te ekri, aprè l te vin fè gwo zak malonèt. Istwa a rakonte ke pandan David t ap pwomene, li wè Bètcheba, ok, ap benyen, ap benyen, li wè li, epi l ale, li voye moun al pran dam nan vini, epi li antre nan relasyon avèk li. So, dam sa te gen mari li, ebyen kisa l fè? Li fè yo mete mari a devan nan gè pou yo te ka tiye mari a. So, lè l vin fè sa, David se wa li ye, pa gen moun k ap poze l kesyon, you know, he's living his best life. Epi Bondye te voye yon pwofèt. Bondye te voye yon pwofèt pou l esplike David, mwen konnen sa w fè a, mwen wè sa w fè a, ok, fò w repanti. Epi David te di nan Sòm 51, ok, nan vèsè 12, li di, Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. So David te rekonèt ke aksyon l fè a, kè l di, e ke li pa gen yon aksyon yon kè sansib la. Ou vòlè madanm moun lè fini ou tiye moun, sa pa aksyon moun ki gen kè sansib. So li te mande Bondye, li te rekonèt eta l e li te mande Bondye un cœur pur. Nou genyen ankò nan Ezekyèl 36, vèsè 26, se Jezi ki t ap pale avèk pwofèt Ezekyèl, li t ap pale, ok, avèk pèp Izrayèl la, epi li di konsa, Je vous donnerai un cœur nouveau, et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre, et je vous donnerai un cœur de chair. So nou wè ke se Bondye t ap pale avèk Ezekyèl, li di ke l ap ba yo yon kè nouvo, l ap retire kè de pyè oubyen kè di yo genyen an, epi l ap ba yo yon kè de chè oubyen yon kè ki sansib. Sa vle di ke si w gen kè, ou menm ou se yon moun k ap gade, si w ap gade m la, ou se yon moun ki gen kè di, piga w di bon m gen kè di, that's it, this is who I am, period, I'm gonna, no. E ke ou gen chans ou poko mouri, ou gen chans pou chanje, menm jan Saul vin apot Paul, ebyen se menm jan an tou, ou menm si w se yon moun ki gen kè di, ok, ou ka vin sansib. Paske nou menm kòm kretyen pa bliye, djòb pa nou kòm kretyen se pa lòt bagay men se pou nou fè disip, ok. Dayè anvan Jezi te monte ankò nan syèl, aprè l te fin resisite, se sa l ba nou. Li di nou ale patou, fè dè disip. E patou fè dè disip la, si kè nou di, si nou plen, konprann, nou plen hèn nan kè nou, then nou p ap ka fè disip, ok? Paske si nou wè Jezi se yon moun ki te plen lanmou, li te plen lapè lakay li, ok? Again, Jezi se prens de pè. So sa vle di si kè w di, then ou pa ka di m kè w di, ok, ou san konsyans, epi w ap di m, ou kwè nou se pastè, oubyen se misyonè, oubyen w ap preche levanjil. Non, sa pa fèt. So si w se yon moun konsa, poze san w, al fè menm jan a David, ale kot Bondye, al mande padon, epi li menm si e sèten ke l ap fè w gras. So se tout sa m te pote pou ou jodi a. Pa bliye, si w renmen videyo sa, like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, moun ki bò kote w, pa bliye pou comment anba a, ok? Epi pa bliye pou subscribe. Subscribe la se yon ti bouton wouj, ok? So lè w fin klike sou li, klike sou klòch la tou pou w ka jwenn notifikasyon yo. So m renmen nou anpil. Pa bliye, Jezi ap retounen, rete avèk lapè Bondye.